Gen de bagay ou fò plis ke maladi. Paske imaj ou sal. Black pran men w e jèn fanm ou ye. M ap pale avè w. Pran men w Black. M ap big up Pastè Jeff pasa pasa yon frè ke m renmen anpil. Ke m avè w nan lit la m ap toujou sipòte w m ap toujou gade w. Pastè Jeff kominote zansèt Boudjou tout nèg sa yo m avè nou le fo promo tout dyaspora yo tou k ap sipòte m mèsi anpil. Nan sezon 3 la, sou konbyen pati ou gentan ye ladan l? Gentan sou 2 pati, n ap swiv Black. Black. Lè m ap gad po dèyè Black, Black gèlè lave dèyè lagòdèj. Wi. Black gèlè fè twalèt deba lagòdèj paske po dèyè l nwa anpil. Fò ta di e chodyè nan ga. Fò ta di a chabon bwa sèlman Black fè manje nan po dèyè l. Paske po dèyè Black nwa anpil. Li pa bon menm. E jèn fanm ou ye. Videyo a pa bon Black. Menm lè m bat 3 ke sou li men l pa bon Black. W ap fè blòdè mèg. Tout w ap frape sou li ankò? Sèl si m pa gen chaj. Nou vle viv. Rezon pou kò yo frè m. Atis ou di wi. Wi. M bay katò tò paske katò pa sipoze fè zò. M bò tò. Wi m bò tò. Katò di shit wi. Wi m tande katò nan fè zò. Katò gen tò. Ou an tò wi katò paske ou fè zò. Atis moun pa fè zò. Ou souse. Tale, tale, tale. Djala, ou site non Kato, ki se atis di shit. Kato ap fè zon, bèl atis tankou Kato. E atis mwen, mwen renmen w anpil. Se te misye, li pa bon menm. Sou menm dosye Black la nèg Djala, gen moun ki di Black te soti sezon 1, kounye a l soti sezon 2. Wi, Black tounen epizòd. Ou gen twò bèl devan pou ap fè tenten. Antanke madivin, devan w pa long. Ayè yo te di w pa gen krèk Black. Paske madivin krèk yo toujou long. Bondye vle sove pou w Black. Silvouplè, sa w ap fè a pa bon. Ou gen fanmi tou. Ou gen fanmi k ap gade w. Pa fè fanmi w wont. Paske tout sa ou pa wont fanmi w ap wont pi devan. Paske pi devan ou ka gon ti sè w. Ou ka gon ti kouzin ou ki rive yon kote yo di e kouzin Black wi menm moun avè w. Black sa w ap fè a pa bon. Pran men w e jèn fanm ou ye. Li pa bon Black. Sa vle di donk, Djala pandan ou gen pwoblèm avèk moun masisi yo, men ou pa gen pwoblèm avèk madivin. Ki jan m pa gen pwoblèm ak madivin yo, e menm demon yo, sa l ap fè a pa bon. Enfliyanse l ap enfliyanse jèn isi yo tou Black. Sa w ap fè a pa bon. Paske ou pa epizòd. M te gen Black volim 1 an, m te bat 2 ke sou li, kounye a yè swa w lage videyo a. Menm lè m gade l se vre m bat 3 ke, men Black sa w fè a pa bon non Black. W ap fè blòdè mèg, pa lage videyo yo. Pito fè la blòdè a pou kò l ke olye lage videyo sou tout rezo a. Zo tèt mwen kòmanse parèt Black, li pa bon. Black ba w pwoblèm a videyo li yo. Black ban m pwoblèm. Videyo a fè m piti. Paske m gad videyo a anpil Black. Men sa w ap regle a pa bon sou rezo a tande Black. Ayè nou vle viv. Paske jèn nou ye nan peyi a. Sa w fè nan jenès a li yo swiv. Nou vle viv Black. Sa w ap fè a pa bon. Ayè gen fenomèn k ap bagay la li pa bon pou nou menm. Bagay masisi pa divin nan Black li pa bon pou nou menm. Pran men w. E jèn nou ye Black. Fanatik ki t ap nimewo yo te mande nimewo m, kontakte m nan nimewo m ki se +509 31 57 20 10. Mèsi a tout fanatik ki t ap sipòte m yo, a tout sa ki prè pou ede m yo. Nèg Djala la, kontakte m silvouplè. Nèg Djala, gon zen k ap boure la, ki se Steve avèk yon fi, nan 3 jou li ba l 12 ale. Kòman w panse sa? M ap twouve Steve pa gen bann bagay nan 3 jou. M pa ka fè 12 ke nan 3 jou, sipoze pran 375 mil ke paske koupe m ap koupe, m p ap ret avè w. M t ap fè w chak jou kote w vire nou bwè dlo m fè bagay, m baye m fè bagay, chak jou bagay m t ap fè avè w e depanse m t ap depanse. Pa kriye cheri, si w ap ba nèg a plimon e plimon l ap plimon. Pran men nou paske nou pa konn on moun pa kouri al fonksyone a on moun. Ay imaj ou vo anpil bagay. Imaj nou vo sal nan lari a paske lè w lage imaj ou gen lòt moun k ap gade w gen fanmi w. Pa lage imaj ou nenpòt ki jan jèn fi, jèn gason. Pran men nou a vi a paske nou gen avni pi devan nou. Nèg Djal, kòman w konprann TikTok? De nos jours nou wè jèn yo itilize l pou yo pwomote sa ki plis sal yo. Ou konnen Ayiti, Ayiti pa janm pwomot bon bagay frè m. Gade mwen menm m gen kont TikTok mwen, fanatik yo pa janm al abòne avè m ki se Nèg Djal la 15. M ap tou fè kont a nèg k ap fè fo kont sou mwen. On nèg ki fè fo kont sou non m konnen e kont w ap chache. Paske ou gen kont ou fè kont ou. M se Nèg Djal la e mwen k Nèg Djal la. Al abòne avè m sou Nèg Djal la 15. Ayisyen yo, nou fè twòp mal, nou itilize TikTok la mal. Gen moun ki itilize TikTok la pou l viv, gen moun ki itilize l mal. Paske sa w lage imaj ou a li Ayisyen an pran. Mesye dam ann lage yon lòt imaj de peyi nou paske peyi nou fin kraze. Lè w gade nan yon peyi, ba Dèlma tout kote pa fonksyone, lavil pa ka ale. Moun pa ka al lavil pou al achte zonyon, gen atis ki lage nan fè zonyon. Peyi a pa nòmal mesye. Kounye a atis pa ka achte.